Bonjou, bonswa tout moun mwen yo, kòman nou ye? Jodi a mwen vin fè yon ti pale avèk nou e ki pap dire anpil tan. E m pa vle fè yon videyo ki twò long tou e ke pou nou ka gade. Jodi a m vin pale de fi e gason. E mwen wè souvan nan relasyon yo, toujou gen ti pwoblèm. Toujou gen joure, toujou gen bouch long, toujou gen pawòl anpil. E, lè w tande pawòl anpil la, se pa pawòl anpil ki ap pale antre de moun yo sèlman. Se pawòl anpil ke tout moun okouran. Mwen menm k ap pale avèk nou la, mwen poko marye. Mwen poko marye, mwen poko fè eksperyans viv nan kay avèk gason. Non. Menm yon fwa nan vi m. E mwen toujou di, yon moun ke ou chwazi al viv nan kay ansanm avèk li, se paske ou renmen l. Mwen toujou di, yon fi, yon gason koze avèk li, se paske ou renmen l. Si w pa renmen l, ou oblije koze avè l. Si w konnen se kouche w ap kouche sèlman apre sa pou w ale, bagay sa yo gen danje ladan yo. Souvan, yon gason konn wè yon fi epi li di, a, fi sa, m prale, m ap fè yon bagay apre sa m ale. Men, ou pa konn kisa k nan tèt fi a. Ou pa konn kisa l panse. Lè w vin rive nan kay a fi sa, se gade w gade w wè, fi a mache li pa fè w byen, li chita li pa fè w byen, li pale nan kay la li pa fè w byen. Li fè manje ba ou, manje l pa bon pou ou, tout bagay fi a pa janm bon pou ou. Sa l ye ou pa t renmen l, ou te jis ale wè l pou te kouche l. Men nan kouche a ou vin arive ansent li, epi paran an vin di pa gen lechwa, ou oblije pran fanm ou. Kounye a ou vin oblije pran yon fi ke ou pa t renmen. De menm pou fi a tou, defwa ou konn wè yon gason, moun nan di, a, m pral nèke pou yon kòb nan men l epi m bagay. Gason an li menm gendwa e pa t sa k te nan tèt li. Li pa menm pran yon mwa, 2 mwa li marye avèk ou. Se gade w gade w wè tout sa gason fè nan kay la, li pa bon pou fi a, li pale, li pa bon pou li, li mache, li pa bon pou li, sa l ye, fi a pa t janm renmen l vre, se te yon kòb li t al chache pou l te fè nan, pou l te fè sou li. Oubyen, se paske li wè nèg la lotbò, li te bezwen nèg la antre l pou l ba l rezidans, li te chwazi fòse moutre ke l renmen nèg sa, alòke san ke l pa t renmen l. Epi e gade w gade w wè nèg la gentan fè de twa kat pitit avè l, epi l ap di w fi a sesi, tout sa l fè nan kay la, fi a pa janm, li pa janm bon pou fi a, li mache li pa bon pou fi a, li chita li pa bon pou fi a, li pale li pa bon pou fi a. Men sa l ye, l pa t janm konnen si fi sa se te yon enterè li te wè nan li, li t ap defann. E kwè kan li fin defann enterè a, li jwenn enterè a, li pa bezwen ankò. Souvan, gen de moun ki konn jwenn yon ti malerèz k ap bat mizè, ki pa janm, ki pa egzijan, kòmsi tout jan l vire fi a se li. Li twouve sa twò raz pou li, l al chèche limenna. Lè w se gason, fòk ou konn nimewo pye w. Lè w se fanm tou, fòk ou konn moun ki nan nivo w. Pa chèche moun ki depase w. Depi w pa chèche moun ki depase w, pi devan w ap regrèt. Ok, pi devan w ap regrèt. Paske souvan gen de gason se pa ou yo bezwen vre, se bout anba w yo bezwen. Tout fwa yo fin manje bout anba a, kan w arive ansent ou wè yo vin fòse yo pou al nan kay avèk moun sa, epi ou tande deblozay aprè 2 3 jou gen pwoblèm, ou pa ka viv byen, ou pa ka manje, ou pa ka sesi, ou pa ka sela, ou pa ka dòmi byen, tèlman gen pwoblèm. Epi gen de gason tou, nenpòt ti bagay fi a fè se baton, baton, baton. Men fi pa fèt pou bat li konsa. E konsa tou gen de fi, depi gason an pale avèk li, premye sa l fè, l gentan pla nan figi nèg la. Atansyon. Ou wè ou menm fi, ou pa gen menm kouraj avèk gason, ou pa gen menm fòs avèk gason. Lè w al eseye leve men w sou yon gason avan, w ap viktim. Ou konn sa k fè w ap viktim? Ou pa gen menm fòs avèk gason an. Lè gason an fout yon pataswèl, ou menm ou pa gen, menm si w ta leve men w ou fout li youn tou, e pa menm bagay. Pa l la, l ap pla men l ap leve nan vizaj ou, ou menm ti sa w ba li a menm mak la moun p ap wè. Atansyon medam, pa kouri leve men sou mennaj ou, oubyen di l move pawòl, kouri di l blese l avèk move pawòl. Ou konnen, lè gason ap joure w, depi w reponn li, w ap di l move pawòl, li ka ba w kou jis li touye w. Lè mari w oubyen mennaj ou ap pale avè w, l ap joure w, si w te kote l la w deplase. Si se nan telefòn li te rele w pou joure w, ou kite l fin pale, kan l pa tande moun ankò, lè sa a, l ap fèmen bouch li. Men kan w ap reponn li, w ap di l wi, li joure w nan manman w menm ou reponn li, ou di l manman pa l tou, ou li joure w tout kote ou reponn li tou, konsa bagay la ap vin kòmsi, e kòmsi se yon maleng k ap vin, ki pa ka geri, epi ou gade w wè, se gade w gade w wè, nèg la vini chavire w oubyen l pike w, lè sa w pa ka fè anyen ankò. E konsa tou pou gason yo, lè w gen yon fi, pa bat pou blese l avèk pawòl nan bouch ou. Menm si w te konn pase fi a, piga janm repete l pase l menm si w nan kont avè l. Depi w, si li te fè w konfyans, li te esplike w pase l, ou menm ou pa ka kwè ou vin nan kont avè l epi pou pran pase l pou fè jouman pou li. Lè w fè sa, ou blese l. E sa ka koz li di w move pawòl, e move pawòl la ka koz relasyon nou divize. Fèt atansyon, fèt atansyon, nou menm gason ni nou menm fi, jis pou nou, pou relasyon nou pa kraze. Epi konsa tou m di nou, si ke w pa renmen yon fi, pa kouche l. Fi a tou, si ke w pa renmen yon gason, pa manje lajan l. Ok, anpil fi pa konn sa. M pa di fi pa mande gason non. Gen de gason k pa konnen tou pou yo bay fi a. Fi a te mèt fè 20 vwayaj lakay yo oubyen yo rankontre a fi a lè fi a prale. Fi a pa oblije di w cheri m pa gen kòb machin. Li pa oblije di w li pa gen kòb machin. Ou menm gason w konnen fi a vin kote w, ou pa konn si l gen kòb machin ak si l pa gen kòb machin, ou pa menm ou pa menm mande, ou pa bezwen di l, menm si w te gen yon dola epi w di cheri a, se yon dola m genyen wi, èske w ap pran l? Si w gen si w gen yon si w gen 5 goud tou w ap met sou li fè 10 goud, w ap peye machin. Men ou kite, w ap tann se moun nan k pou mande w, ebyen si se konsa w ap n ap toujou wè fi pa bon. N ap toujou wè fi ap twonpe nou. E se nou k ap koz. Aprann tolere fi ke w avè l la. Ou menm fi tou, aprann tolere nèg ke w avè l la. Lè yon moun di w yon move pawòl, lè w pa reponn li, se pa paske w pè l. Ok? Toujou montre yon moun, lè moun nan montre w li se yon, kòmsi nenpòt moun ki ka di nenpòt mo sal, ou menm toujou montre level ou wo. Lè l di w, ou pa reponn li, ou meprize l. Lè w meprize l la, sa pa vle di ke ou pè l. Ok, lè l wè w pa reponn li, l ap kwè w pa menm moun avè l. Men kan w ap reponn li, ou vin parèt menm jan avèk li. E, m ap di nou plis bagay toujou wi. Men yon sèl bagay m pral di nou, pa bliye abòne nou nan channel YouTube mwen an. Pa bliye envite zanmi nou vin gade, like paj mwen an, pataje videyo yo avèk lòt zanmi nou, epi pou nou pou m ka rive pi lwen. Avèk nou menm, m konnen m ap rive kote m vle rive an 2019. M nan fen 2019, 2018, m konnen nan kòmansman 2019, m ap rive, m ap kòmanse gen kantite moun mwen vle genyen an. E ke sa m ap di nou ankò, jan w wè m di nou an, mesye, medam, e aprann meprize yon moun lè l di nou move pawòl. Dakò? E, epi tou, m toujou di sa, se pa paske w pè moun nan lè w pa reponn li, men, aprann meprize l. Paske, Bondye li menm, depi yon moun, e sa fè m toujou di sa, depi yon moun gen krentif pou Bondye, Ou mèt wè l renmen avèk fi a, pa tout bagay l ap fè l. Depi fi a gen krentif pou Bondye tou, li p ap fè mennaj li nenpòt bagay, ni mari l tou. E konsa tou, gen moun ki legliz, ki konnen yo ka fè nenpòt bagay epi Bondye pa wè yo. Men Bondye wè nou tande. Men al abòne nan chanèl YouTube mwen an. Kouri abòne, abòne. Peze sou ti klòch la epi envite zanmi nou vin gade. M sou Facebook, m sou Instagram. E m jan nou konnen deja, m sou YouTube. Nan menm non an, Nathalie Saint-Preux. Dakò? E m swete nou aplike tout sa m di nou yo. Epi konsa n ap gen relasyon nou k ap byen mache. Epi lè w gen yon bagay ki pa fè w plezi, se pou w gen kouraj pou di mennaj ou li fè w tèl bagay ki pa fè w plezi, pa fè w li ankò. Epi medam yo tou, aprann okipe mari nou. Aprann toujou voye je sou mari nou, nou menm ki marye. Mwen m poko marye! Tout sa m ap di a la, m poko marye, menm fiyanse m poko fiyanse. Wè m ap di nou. E ke aprann okipe mari nou, voye je sou mari nou, pa kite se lòt fi ki pou ap wè sa mari nou genyen, sa l manke, ok, sa l gen bezwen. Nou menm tou, se pa sèlman lajan gason. Si gason an chwazi pou l mete w nan kay pou l fè tout bagay pou ou, fò w wè lè grès la ap moute sou li, fò w wè lè l bezwen fè spò, fò w wè lè rad li sal, fò w wè lè l ap mache nenpòt kòman. O o. Dèfwa gen de gason k pa konnen pou yo fè madanm yo sipriz. Ou menm fi a, moutre l ou pa menm jan avè l. Dèfwa lè w soti, w al nan shop, w al achte pou kont ou, ou ka wè yon bèl mayo, ou renmen l, w achte l, ou fè l kado. Ou ka achte yon lòt bagay tou, ou fè l kado, bèl tenis, ou fè l kado. Se mari w wi. M pa di bredjenn pou al okipe. Men mari w ou ka voye je sou li paske lè l gen, lè l gen lajan yo se lakay ou l pote yo, se afè w li okipe avè yo. Fòk ou voye je sou li, pa kite se lòt moun ki pou ap voye je sou mari w pou ou paske sa gen danje ladan l. Dakò? M ap gen pou m vini a lòt pawòl, lòt bèl pawòl toujou, bèl mesaj m pral pote pou nou. Epi, Fò nou ankouraje m tou, abòne nan chanèl YouTube mwen an. M dakò.